Si yon jou m pa ta la ou pa santi w byen, ou santi w tèlman mal ou vle menm plere, wa va tande mizik sa la konsole w. Ooh baby, quand tu n'es pas là, je ne me sens pas bien. Yeah, baby. Yeah, ok. M ap fè tout bagay. M ap fè tout bagay. Tout bagay ok. So, mwen, m gon patnè k ap vini la. M ap rele w talè, babe. M ap rele w talè. Yeah. Ou fanm? Chou! Yo! Yo, piti, m damou, m damou, piti, m damou, piti. Kòman w damou? Yo, yo! M gon fanm Ayiti, piti. M kwaze fanm nan sou Facebook. Depi m fin kwaze fanm sa, piti, m pa dòmi nan nwit, m pa dòmi nan lajounen, piti. Sa sèl fanm sa m ap panse, piti, m damou, piti. Èske w konn fanm nan menm? Konbyen tan ou gen w ap pale avè l? Konbyen tan m ap pale? Se pa di se sou Facebook m rankontre manzè, nan telefòn nou pale menm. Tout afè manzè fin regle nèt pou manzè a. Pou m ka al dè manzè. Monchè, ann nou pase nan bò lari a la n al pale. Yo, yeah, èske w konn fanm nan? Yo, piti, m kwaze fanm nan sou Facebook. Depi m fin kwaze fanm sa, piti, pa lòt moun devan m, se sèl manzè m al jwenn. Lò m damou! Damou, piti. Premyè fwa m wè m damou konsa, piti. Chache konn manzè menm. Kòman sa? Kòman sa? Ou wè lè w rive an Ayiti menm? Yo, sa w vle m fè? Se yon bon bagay ou di m la, piti. Ah, men, paske se pa medam yo an Ayiti. Sa w di w, fò pale, fò gen blòdè, men. Epi, ok, mèsi, papa. Epi, n ap wè, piti, m ap lage Ayiti nan semèn nan, piti. Si nou pa wè ankò, piti, m lage. Ah, men, Ah, men. Cheri, ou sonje de sa nou te pale an? Ki sa li ye, baby? Wesley ap vini jodi an. Wesley? Ki Wesley? Nèg m te di w ki ap soti aletranje an. Oh, diaspora? Yeah. Ok, kilè misye ap vin la? Oh, jodi an, so. Oh, jodi. So, ou sonje m te di w, w ap act tankou kouzen m, bagay sa yo. M pa gen pwoblèm, diaspora, n al fè lajan. Yeah. So, l ap vini jodi a, w ap act tankou se kouzen m, bagay sa yo. M pa gen pwoblèm, cheri. Sèlman baby, ou di misye ap vini, ou konnen m jalou? Ah cheri, m te gentan di l m gen yon moun, yon kouzen m k ap viv anndan kay la avè m. Mwen menm, mwen lè misye ale m ka tòp tòp ou wi, pase mwen m pa jwe ak fanm mwen renmen non mwen menm. Anvan misye vini ban m yon ti bo cheri. Alright, pa pwoblèm. Ben ou pa bezwen enkyete w paske misye ap regle bagay pou m ka pati. Depi m rive lòt bò a apre 3 mwa m ap kite l pou m vin marye avè w pou m ka ba w rezidans. Hum, ou kwè sa? Wi cheri. Anben vwazen an ta pati deja. Hein? Vwazen an ta pati deja. Ki vwazen? Konsa pou l fè m toujou di wi cheri. Non, l ap tounen back. Ok. M ta swete sa. Yeah. 300 dola sa nou achte yon dlo vit. Yo mèsi anpil wi men. Men m ap ba w pri men ou konnen m p ap tèlman rete m ap prale avan semèn nan fini fò m retounen paske m gen m al travay lòt bò a men so gen biznis k ap Fòk gen lòt bagay m pa ka reflechi a atò. M ap pran pou menm pou ka vin dèyè m ankò. Ok, ok, m ap pran kafou mwen ba w. Ok, pa gen pwoblèm. Alright, let's go. Kòman w ye, manmi? Kòman w ye? Anfòm? Kòman aktivite yo menm? Solèy, pa lapli pa tonbe menm? Lapli a tonbe? Oh, ok, ok. Menm mwen solèy la cho anpil. Ah, m apèn antre, m apèn sot lòt bò a la, m apèn vin bò nou. So, m ap antre la, epi n ap gentan wè, m pote yon bagay pou ou, wi. So, n ap gentan pale. Ebyen ok manmi. Mèsi anpil wi. Sa bon. Alright. Hey, kòman w ye? Yo, sa k gen la? O, sa k gen la? E ou Christian? Yeah, se mwen menm Christian. Oh, e kouzen m ou ye baz? Oh, mwen ki kouzen Alicia? Wi, mwen. Hey baby, how you doing? M byen. Anfòm, kòman w ye? M byen, wi. Kòman tout bagay ye? Tout bagay byen. Ou bèl, ou bèl. Oh my God, cheri a bèl. Mwen renmen lò natirèl la nèt, so. Ah, fò ti chita, babe, so. Yeah, ou ka chita. Pa enpòtan. Oh. So, di m non, sa k ap fèt? Ah, m trè byen, babe. Tout bagay trè byen. So, m wè w bèl, tout bagay a pwen. Jan m te konnen w la, tout bagay. Yeah, cheri, kouzen pran malèt la met anndan non. E Bouboul, pou nou sèvis la nou ba l, pran malèt la met anndan non. Pa preokipe w. Yeah, babe, so, kòman w santi w? Yeah. Tout bagay byen, so m te prepare yon bagay pou ou anndan, so w ap manje kounye a? Pa pwoblèm, non, m gen Ok, pa pwoblèm. So, Cheri, m mete dlo pou ou benyen. Mete dlo mwen, babe? Yeah. Mèsi anpil, babe. So. Cheri, kòman bagay yo ye lòt bò a? Ah, bon konnen, baby, tout bagay trè byen, travay di, so, aktyèlman la, m te gen yon biznis, kounye a m vin ranfòse yon lòt biznis ankò. Ou konnen, m ap travay di pou m ka take care w, babe, pou m ka fè w bèl, ou wè jan w bèl. So. Yeah, m konprann. Yeah. Cheri, lòt bò a bèl? Oh, babe, w ap mande si lòt bò a bèl? Lòt bò a se paradi, wi, kòmsi se nan syèl ou rive, wi. Oh, m pa ka tann pou m ale. Ah, cheri, pa enkyete w, tout bagay nòmal nèt, pa gen bagay moun mache a pye, tout moun, ah. Prèske se sou avyon moun pase lòt bò a. E vre? Oh, cheri, wè pou ta wè. Enben. Je viendrai chanter à ta fenêtre, que tu penses à moi même quand tu dors. Te plumerai comme une alouette. Ou renmen m cheri? Oh, of course. Ou renmen m babe? Wow, so e sa m te bezwen nan menw babe. Love you. So, baby, m gon pawòl pou m di w. Kisa? Ah, m te lòt bò a, so gon bagay ki rive. Aprè tout analiz yo fè, so yo oblije depòte m. So, Kisa? Yeah, cheri, ou konnen, se ou sèl m gen isit, so tout lajan m te konn genyen, se ou menm m te konn voye yo bay, cheri, so yo depòte m, so m vin lakay ou cheri, pou ka ede m. Kounya la e polis ou vle fè vin pran m isi an, nan ti kay sa m ye a, ou pap peye anyen ou vle vin rete? Tann mwen, ban m yon segonn. Babe, se tout sa m te genyen se ou m te konn bay yo cheri, sa w gen la? Cheri, m pa konprann. M pa konprann babe. Kòman? Vye malèt ou a fè m pa wè isi a. Apre jodi a m pa bezwen wè isi a ankò. Menm, menm, menm. Cheri, sa w fè la menm? Fè m pa wè isi a ankò. Kòman sa, cheri? M pa bezwen wè isi ankò. Men tout sa m se la ou menm yo pase, cheri. Wè ou fè sa. Oh, kèt, men, damn, men, sa m pral fè kounye a, men? Sa m pral fè? Kèt, damn. Bèl fanm. Ok. E Manouchka, vin ba lòt. Manouchka! Manouchka! Ki pwoblèm ou? Vini ba lòt. So, m byen kontan jodi a ou fè sa w vle a. Ban m di w yon bagay Manouchka. M pa di se repwoche m ap repwoche w. M vin lakay ou, ou mete m deyò, pa vre? So, pa di m ap repwoche w. M sonje, se mwen ki te konn peye kay pou ou. M mete komès nan men w. So, m ba w tout sa w bezwen. M fè w bèl jounen jodi a. So, ou wè sa m te vin di w la? Se son plan m te ye. Yo pa t depòte m pyès. M t ap gade si w te renmen m. Sèl sa m te ka di w, eseye pran manmzèl sou yon may, di manmzèl konsa, yo depòte w pou gade èske manmzèl se yon bon fanm li ye vre non. Oh, sa se yon bon pawòl wi menn. Ou konprann sa m di w la? Ou di m konsa, di manzè ke yo depòte m pou m wè kòman l ap reyaji. Yeah, pou gade jan l ap reyaji avan. Epi ok baz, epi pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi menn. Sèl konsèy sa m te ka ba w. Epi ok mèsi baz. Epi ok, n ap wè menn. Alright, n a wè. Alright, my nigga. Sa k fè, bon blòdè. Alright. So wè, m ap montre w yon bagay. Ou wè lèt sa a, sa se lèt m te menm pou te gen randevou anbasad. So, m pa t ap retounen laba a san m pa retounen ansanm avè w. Tout afè w fin regle pou te al Etazini ansanm avè m. Pou sa w fè a, m ap montre w. Ou pa gen dwa retounen Etazini. Èske m t ap